M ap adrese m ak polisye yo. E tout nèg k ap pase polisye yo lòd nan moman. Nan operasyon k ap mennen o nivo de Vilaj de Dye a la. Mèsenè lapolis. Mesye, polisye yo, nou wè sa k rive nou. Nou wè a chak fwa n atake baz gang yo, aprè sa nou repliye, nou wè kòman nou mouri. Ou pa ka polisye, ou nan operasyon nan moman, oubyen w ap nan operasyon demen pou pa gen galon gaz ou avè w. Ou pa ka nan operasyon pou pa gen pwazon sou ou. Nou rive, si n rive Vilaj, bagay sa sipoze detwi nèt, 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 nèt. Pa gen inosan nan Vilaj. Klè! Anplis, pa gen okenn òganizasyon dwa moun ki pral kanpe anfas nou. Men grenn avantaj nou genyen. Oken rapò de okenn òganizasyon dwa moun p ap ekri kont nou. Men grenn avantaj nou genyen. Lontan lè moun te ka frekante zòn sa yo, òganizasyon dwa moun te ka ekri kont nou. Ojoudwi, nou benefisye de chans sa a. Okenn òganizasyon dwa moun. Avantaj nou regenyen ankò. Se son de nèg ki son lis teworis entènasyonal. Nenpòt kèl zouti nou itilize kont yo, keseswa pwazon, keseswa gazolin, keseswa sa n itilize kont yo, pa gen okenn dwa moun entènasyonal k ap ekri kont nou. Alò, lè nou jwenn okazyon an nò sa a, nou pa konvèti l an gòl, ebyen, advèsè a pral frennen nou. Nou pa konn swiv yon match kote ke w ap rate okazyon sou rate okazyon, yon sèl okazyon advèsè la jwenn li, li konkretize l an bi. Epi dikou, ou pèdi match la, e se match sa yo k konn ba w tout regrè ki egziste sou latè. Nou pa ka polisye, n ap mouri nan fason n ap mouri a la. Bandi ap rekonpanse bandi sou do nou, epi pou n jwenn, pou n fin ak sa, nou pa fin ak sa. M ap toujou di n mesye, nenpòt nèg nou jwenn k ap sipòte bandi, nenpòt nèg nou jwenn li te mèt te bò lakay nou ki gen alyans ak bandi, ki nan zanmitay ak gang Viv Ansanm, fè tèt li, se John Colem Morvan ki ba nou misyon an. Si m t Ayiti m t ap fè l pou nou. Nenpòt nèg nou wè ki gen lyezon ak gang nan peyi a, ki ret bò lakay nou se toutè l ye. Nenpòt fanm nou jwenn ki se madan bandi k ap vin frekante zòn nou, k ap frekante zòn bandi a, se toutè gang nan l ye, Viv Ansanm pwisan. Pifò direktè jeneral nou wè nan peyi a, pifò minis nou wè gen ki nan peyi a, anpil moun nèg nou wè k ap fè advance pou yo, se Kafou yo soti. Anpil nèg nou wè k ap fè advance pou yo, se Laplèn yo soti. Anpil nèg nou wè k ap fè advance pou yo, se nan baz yo te ye nan Viv Ansanm. Ki gen pye yo atè a, paske e sou sa ke, e sa k fè ke yo santi yo solid, e sa k fè ke yo santi yo anndan w, e sa k fè ke yo santi yo ka mache pran w jan yo vle. Lè w ap fè yon fèt nan kapital peyi a, nenpòt kèl klèb, nenpòt kèl andwa, reprezantan Viv Ansanm nan la. Se paske nou pa nan ankèt, se paske nou enbesil ki fè nou pa manje yo deja. Sa k fè yon baz gang pwisan, se toutèl. Le jou l pa gen toutèl, pa gen enfòmasyon ankò, li p ap ka renye. Paske nèg sa yo se lach yo ye, Christian pa soti vin batay, Lanmò 100 jou pa soti vin batay, nèg sa yo se kominikasyon yo fè. Lach! Pi gwo batay ki genyen antre gang yo avèk peyi a se John Colem Morvan ki mennen l, kominikasyon. Il revient ak leta ki gen kòb nan men l pou l depanse nan polis la, pou l mete a la dispozisyon de polis la, pou bay presyon pou volonte politik la manje nèg yo. Grenn avantaj la w genyen, m travay gratwi. M batay nan kominikasyon ak gang yo. Paske nan gè, gè kominikasyon an se yon bèl bagay. Nèg ki fè l pi byen nan mond lan l rele Donald Trump. Ebyen si w ka batay fas a, si w jwenn, si w jwenn, si w jwenn de moun ki kanpe pou batay ak nèg sa yo, lontan ou ka ap batay ak gang, gang t ap okipe tout rezo sosyal, tout kominikasyon t ap nan men yo, paske moun pè yo pa ka pale. Men erezman gen de nèg ki pa pè yo, de nèg tankou John Colem Morvan ki ret batay ak vè yo, k ap denonse yo. Ou menm kisa w fè? Mete mwayen, fann yo! Mesye, polis ret polis wi. M toujou di nou tout bagay ap kraze nan peyi a, sèl polis k ap rete. Ebyen mesye pwouve l e nou kapab. Bon lundi ak tout moun. E videyo sa m fè l nan sousi pou nou demanti nòt polis nasyonal Dayiti an. Sou baz ke y ap manipile moun, y ap bay manti, se yo ki t al pran kò polisye yo nan raje kote yo te ye a. Se fake news. Se pou sa ke w ap wè nèg sa yo se vagabon yo ye. Se fake news yo lage sou paj lapolis Dayiti an. Se yon gwoup ki rele gwoup otodefans o nivo de Latibonit k al ramase kò polisye yo atè nan raje kote yo ye a. Okenn operasyon polisyè pa prepare pou al chèche kò polisye yo ki te kòmanse pouri nan raje anndan Latibonit. Se fake news, nòt ki di ke se lapolis k al rekipere kò polisye yo, sa vle di yon enstitisyon kanpe sou mansonj. Autre chose, medam, mesye, e moman n ap pale la, e Mèsenè yo, akonpanye de lapolis, ap mennen yon operasyon o nivo de Vilaj de Dye. M pa konn si se nan kè vilaj kote kay Izo a ye menm, oubyen si se nan antre Vilaj de Dye. Men sèl sa m konnen, gen de twa grenn sanzave yo fann tèt yo. Sa se klè. M ap di lapolis ke operasyon sa yo pa gen dwa kanpe. Se chak jou yo dwe fèt nan baz gang sa yo. Vilaj, Kafou, se konsa pou nou mache al frape vagabon sa yo nan kè yo, nan nanm yo. Pa bliye vilaj senbolize sa l senbolize a ki pèmèt tout gang, tout jèn antre nan gang jisteman paske nèg sa yo te tiye polisye, yo elimine polisye, pèsòn pa ba yo repons jiskaprezan n ap pale a la. Kèlke pa, si lapolis prepare l pou l fon frap o nivo de Vilaj de Dye, ke tout peyi a akonpanye lapolis pou ke operasyon sa yo byen mennen e pou l pa kanpe e pou leta pran responsabilite l. Dabitid, depi yo asasinen polisye, yo toujou fon jan, y ap fè soupoudraj politik. Yo fè pòz y ap atake, epi yo fon grenn jou oubyen 2 jou, bip, epi sa fini la. Pou yo di, nou bay yon chèf gang repons. Manti. Jisteman pou polisye pa janm konprann ke se soupoudraj nèg yo ap fè. Mwen menm, nou konnen ke m renmen lapolis anpil. E m renmen enstitisyon anpil. M renmen polisye anpil. E m p ap janm kanpe anfas polisye pou gang. Kontrèman avèk yon seri de tiktokè, yon seri de ti vwayou ki sou rezo sosyal la, k ap di ke polisye yo te dwe mouri deja paske polisye se restavèk, polisye se restavèk. Lè w inyoran, gen de bagay ou pa janm konnen, ou entèprete sa w vle, ou di sa w vle de konpòteman lapolis. Medam, mesye, polisye pa militè. Polisye gen yon djòb ki gen yon djòb sivil nan men l. Lapolis nan tout peyi se yon polis sivil. Lapolis pa la pou l ap leve kanpe, pou l pral pran moun, fè manifestasyon, kraze brize. Wòl lapolis se pwoteje byen e pwoteje vi e pwoteje byen. Epi sèvi w. Polisye se yon sèvitè l ye. Polisye pa militè. Polisye pa la pou l ap pran pouvwa. Se militè k la pou ap pran pouvwa. Yo fòme lapolis atravè lemond kòm, kòman m te ka di sa, kòm restavèk. Ou p ap janm ka wè lapolis, se sèl Ayiti lapolis ap fè djòb militè. Ozetazini, nenpòt kèl pwoblèm ki te ka gen la, militè ka bay koudeta, men ou p ap janm wè lapolis bay koudeta. Lapolis la fòme, menm si l te pran gwo vòlè sa k rele Krisla, pou l pa menm touye l, depi l gentan gen men l sou li, se remèt li ak lajistis. Lame pa konsa. Ou nan batay avè m, lame ap peng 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 ou. Lame ka pran w, li kenbe w pou ke nou gè, aprè sa pou n al fè echanj prizonye, echanj militè. Li pa gen pou ap voye bay lajistis. Lè m wè yon pakèt enbesil sou rezo sosyal, oh lapolis se restavèk, oh wi lapolis dwe leve kanpe. Kò leve kanpe kont kiyès? Lapolis nan politik? Tout enstitisyon ki atravè lemond, lapolis apolitik. Polisye se yon fòmasyon 6 mwa yo pran, 9 mwa yo pran pou yo sèvi, pou yo pwoteje byen moun. Se sa. Menm jan w al lekòl, w al aprann kontabilite w la, w ka leve kanpe tou. Menm jan w al aprann jounalis ou, w ka leve kanpe tou. Menm jan w al aprann ekonomi, ou ka leve kanpe tou. Se menm djòb ou gen avèk polisye a. Se yon kote w ale, w al aprann yon bagay sivil. Si nou bezwen lapolis leve kanpe, kraze lapolis, konstwi militè. Se kraze lapolis, mete kanpe militè. An Ayiti, menm si w te bezwen tout bagay, ou p ap janm jwenn lapolis kanpe pou l di w ke, o wi, l p ap bay sekirite a premye minis ankò, l p ap bay sekirite a minis, sa pa egziste. L ap toujou bay li. Menm si polisye a ta renmen leve kanpe, li p ap jwenn alyans. Paske yo pa fòme pou sa. Yo pa militè. Ok, yo pa militè. Sa k ap pase Ayiti yo la, e sa k fè nèg yo kraze lame. Kounye a w pa wè yo konstwi yon ti bout lame, ti manchèt lame yo genyen an, se yon ti lame, yo met yon masisi nan tèt li k rele Mario. Aprè sa, yo lwe otèl, yo mete l nan centre ville la epi yo met lapolis deyò vil la. Si w bezwen militè an Ayiti, se nan Marriott pou w al pran yo wi. Men si w bezwen lapolis, se nan raje Latibonit pou w al chèche yo wi. Sèl peyi nan mond lan, medam, mesye, lapolis ap travay nan raje, militè menm ap travay lavil. Pou moun ki enbesil m wè k sou rezo sosyal k ap mande pou lapolis leve kanpe. Lapolis pa ka leve kanpe. Menm si lapolis ka leve kanpe, ou menm tou ou dwe leve kanpe. Afè lapolis ap ba w gaz. Pa gen polisye k janm fòme. Bon menm si mwen m ta bezwen vin prezidan, ou m polisye inifòm sou mwen m p ap ka kite w boule yon minis. M p ap ka kite w boule yon direktè jeneral. M pa, si m fè l, e kòmsi m santi m pral nan lanfè, m pa gen dwa kite w fè l, m aprann pou m pa kite w boule kay, m aprann pou m pa kite w boule machin, m aprann pou m pa kite w boule moun, m aprann pou m pa kite w touye moun. M prefere pran bal la pou sove moun ki sivi, pou lòt moun ki pa pran enfòmasyon pou sove vi a. Gen de lè, lè w wè inyoran ap pale sou rezo sosyal, y ap leve tèt moun kont lapolis, se pa vre, yo tout konn sa a deja. Y ap fè djòb gang pou ka leve w ou menm kont polisye. Pou polisye mouri, pou wè moun ap rete, oh wi, yo te dwe mouri deja. Sa polisye a militè l ye, sa l te dwe fè pou ou la? Polisye a ka pa bay sekirite? Kounye a al pale avèk lame Marie Andresol la, kisa l ap fè, poukisa l pa bay koudeta? Se lame k bay koudeta, lapolis pa bay koudeta. Si moun konnen lapolis konn bay koudeta nan yon peyi, vin avèk egzanp lan, ki bò lapolis bay koudeta sa, nan ki peyi? Etazini, Kanada, ki bò Lafrik, ki bò lapolis konn fè koudeta? Lapolis jis gon fòmasyon sivil nan men l. Dayè yo rele w lapolis sivil. Nou pa janm tande yo di lapolis, polis la li militè. Gen de fòmasyon avanse kòm kwa polis militè ki entèvni nan de bagay trè presi, trè, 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 trè presi. Men nan ka Ayiti, pa gen polis militè. An Repiblik Dominikèn la, si gon koudeta k ap bay, w ap wè se lame k bay li. Men w p ap janm wè lapolis patisipe ladan. Lè nou pase Sendomeng, nou wè jan yon seri de ti polisye visye. Sa yo, sa yo. Medam, mesye, pa okipe moun sou entènèt k ap fè nou leve kont lapolis. Lapolis se zantray nou. Lapolis se nou. Se vre gon seri de move grenn ki lye ak gang, men toujou kanpe kot lapolis, pa janm kanpe kot gang. Menm si son chèf gang k ap dirije enstitisyon an nan moman. Sa John Colem Morvan pran pran responsabilite li di l, si nou vle konprann, n ap konprann. E pa fake li. Antouka, lapolis mèsenè ap gade si yo ka met wach manman pou kèk gang o nivo de Vilaj de Dye. Gen de videyo m wè k vin jwenn mwen. Sa se bwa kale li. Sa e bwa kale li. Sa e grenn ki sou moun yo k kanpe devan yo wi k ap vin fè chè lapolis. Yo byen manyen manm yo. E m swete sa pa kanpe. Yo mache sou vwa yo sa. Enben, e se depi midi, PDG, ke, enben, anpil moun ki twouve yo ozalantou de Vilaj de Dye, n ap pale moun ki te twouve yo nan perimèt Chandmas, moun ki te twouve yo nan zòn premye, dezyèm, twazyèm avni Bòlòs, moun ki twouve yo Fontamara, Kafou, enben, ta pral tande anpil kout bal e dwòn kamikaz ki t ap tonbe o nivo de centre-ville. Enben, lè nou menm nan Djakout Nouvèl nou t al chèche foure zo nan kalalou pou n konnen sa k ap pase, enben, se plizyè cha lapolis la, plizyè cha mèsenè Erik Prince yo, akonpanye de mesye fòs represyon gang yo, enben, ki te pran direksyon Vilaj de Dye. Nou konnen Vilaj de Dye PDG, enben, depi yon bon bout tan, se chèf gang Izo e Johnson André ki ap dirije baz sa a depi yon bon bout tan, e se youn nan baz ki renome nan zafè bay pwoblèm nan kapital la. Enben, lapolis, akonpanye de mèsenè Erik Prince yo plis fòs represyon gang lan, enben, yo debake anndan Vilaj, e sesi depi midi, enben, mesye yo anndan an, se anpil, anpil kout bal PDG ki deja tire antre fòs legal yo avèk fòs ilegal yo, e genyen, jan w sot mansyone li toutalè, genyen anpil kay ki deja andomaje anndan Vilaj. Deja tou genyen plizyè bandi ki mòtèlman blese swa nan afwontman ansanm avèk lapolis oubyen se dwòn kamikaz ki manje yo. Dayè, genyen kèk imaj ki kòmanse viral PDG, kote ke ou kapab konstate kadav plizyè nan mesye sa yo ki te kache pou ap tire kout bal avèk cha lapolis yo. Enben, dwòn kamikaz, enben, manje plizyè ladan yo. Donk, aktyèlman n ap pale a la, okenn nèg pa ka rete kanpe anndan Vilaj. Enben, tout nèg oblije lage pye, nèg k ap kouri pase, enben, nan Matisan 2B, nan Matisan 2A, nèg k ap kouri soti tout bò komisarya Matisan pou pase moute Gran Ravin. Enben, nèg yo, tout nèg sanse ap lage pye yo, kite Vilaj nan moman n ap pale a la, piske, enben, lapolis sanse asyeje, enben, tout anndan Vilaj. Dayè, gen kèk imaj ke w ap pase pou zanmi entènot yo la, PDG. Enben, nan imaj sa yo, on moun ki konn anndan Vilaj de Dye byen, w ap ka konstate, enben, gen nan imaj yo, gen cha lapolis la ki twouve yo anndan, enben, ti mache. Ti mache a se, nou kapab di w, gwo mache ki gen anndan Vilaj. E ti mache sa a, pou jwenn li, PDG, ou kapab pase nan rantre prensipal la ki bay bò Teyat Nasyonal, ou desann tou dwat, enben, w ap vin soti anndan ti mache sa a. Konsa tou, ou gen dwa pase bò EDH ki sou Bisantnè a, oke, nan rantre ki bay bò EDH la, enben, ou rantre tou dwat, ap vin soti ankò bò ti mache sa a. Enben, ti mache sa a li menm, li twouve li anndan Vilaj de Dye, li sanse se sant Vilaj de Dye, paske, enben, tout rantre ki bay sou vilaj la mennen an direksyon de ti mache sa a ki twouve li, enben, anndan Vilaj de Dye. Donk, gen imaj w ap gade, enben, cha lapolis la, se anndan ti mache sa yo ye. Gen cha tou lapolis la w kapab konstate ki pase sou do mòn. Donk, sou do mòn nan, li menm ou jwenn li avan w jwenn ti mache a, si w pa egzanp, si w pase e blòk EDH, gen plizyè ri ke w ka pase pou tonbe sou do mòn sa a. E sou do mòn sa a, e gen plizyè chèf gang, gwo chèf gang anndan vilaj ki abite la. Donk lapolis sanse, enben, asyeje, enben, tout anndan vilaj nan moman n ap pale a la. E tir yo ap kontinye, e dwòn kamikaz kontinye ap lage, e lapolis tou kontinye ap kraze kay divès chèf gang anndan vilaj PDG. Donk nan moman n ap pale a la, okenn gason pa ka ret kanpe, okenn gason pa ka, enben, mache alèz la anndan vilaj. Donk kounye a la kesyon k ap poze, èske lapolis ap kontinye rete e konsève oubyen kontinye rete fè prezans li anndan vilaj, nou pa konnen, men sof ke nou kapab konfime pou zanmi entènot Djakout Nouvèl yo PDG ke, enben, lapolis li menm li egzakteman, enben, antre anndan vilaj jodi a la menm e li akonpanye de, enben, mesye mèsenè Eric Prince yo ki gen kontwòl dwòn kamikaz yo e li akonpanye tou, an palan de lapolis, lapolis akonpanye tou de fòs represyon gang lan ki nan peyi a e ki sanse, enben, ap kòmanse opere apati de jodi a la menm. Fòk nou di Ti John prezans lapolis e sitou mesye task force yo anndan vilaj, jodi a menm gen fòs represyon gang nan ki konfime sa, ebyen yo konfime ke dèzojoudiwi operasyon yo kòmanse nan fyèf gang yo Ti John, dezòmè yo konfime sa ofisyèlman pou popilasyon an ke yo kòmanse opere sou tèritwa nasyonal la. Wi, yo konfime sa menm, PDG, kèk è aprè, enben, entèvansyon yo oubyen operasyon an li menm li te kòmanse anndan vilaj. Donk, fòs represyon gang lan, enben, ekri sa sou paj Facebook yo, ban m eseye li pou zanmi entènot yo. Enben, jodi a make kòmansman operasyon yo nan Pòtoprens. Se lansman yon efò gradyèl pou febli gwoup ame yo epi retabli kondisyon ki pral pèmèt otorite ayisyèn yo asire sekirite piblik la. Premye operasyon yo sible avèk entansyon pou elaji yo, alò, premye operasyon yo sible avèk entansyon pou elaji yo pandan pèsonèl ak kapasite yo ap ogmante. Fòs represyon gang lan angaje l pou travay sistematikman epi rapòte sou tout aksyon li yo. Bon, se sa yo fè konnen nan nòt yo mete deyò an e ke m t ap li pou w la, wi, ogmante epi kapasite yo ap ogmante. Donk, yo fè konnen e jan m sot di l la, donk yo kòmanse avèk operasyon yo jodi a la nan Pòtoprens e yo ap kontinye batay ann atandan ke, enben, kapasite operasyonèl yo ogmante. Bon, lè yo pale de kapasite, nou konnen ke tout sòlda yo poko fin rive, tout mwayen nesesè ke yo genyen, alò yo ta dwe jwenn pou yo batay yo PDG, yo poko fin rive, men avèk sa ke yo genyen an, donk yo kòmanse avèk li jodi a, e se sa yo anonse nan nòt sa. Donk, yon fòs represyon gang ke moun yo ap tann pou te deplwaye depi lontan, prèske menm jan ansanm avèk fòs kenyan nan ki te vini ann Ayiti. Donk finalman yo anonse ke, enben, yo kòmanse avèk operasyon. E nou wè se anndan vilaj ke yo kòmanse. Donk èske sa ta vle di ke nan jou k ap vini la yo nou pral jwenn yon fòs represyon gang lan ki anndan kay Lanmò 100 jou? Nou pa konnen. Èske nou pral jwenn yon fòs represyon gang ki pral anndan Savyen, kote ke Luckson Elan sot asasinen plizyè polisye? Nou pa konnen. Èske tou yo pral fè pye sòl kay Vitelòm ki deja malad prèske mouri? Nou pa konnen. Men yo fè konnen jodi a la yo kòmanse avèk operasyon yo. Donk, èske popilasyon an tou kapab kwè nan fòs represyon gang sa? Donk, se yo menm ki pral travay pou fè popilasyon an kwè nan yo. Dayè, yo, popilasyon an te fè fòs kenyan yo yon ti kredi, men malerezman, fòs miltinasyonal la soti, enben, san li pa menm touye yon bandi, si n kapab di l konsa, yo retounen lakay yo. E donk, èske se menm bagay la k pral pase pou fòs represyon gang sa a? Donk, nou pa konnen, men jodi a la, yo kòmanse e yo met pye yo atè anndan Vilaj de Dye PDG. Ti John, e rapidman, jan nou sot pwononse l e sitou nan imaj k ap sikile, nou wè ke polisye yo, plizyè blende nouvo fòs la ki deja sou sòl la, twouve yo devan kay Izo 5 segond. Nou konnen vilaj Ti John se yon zòn depi plizyè ane, yon zòn kote ke e otorite yo pa t vrèman kapab pile depi o kòmansman, depi nan rantre Vilaj de Dye se anpil anpil kout bal. Donk èske sa vle di rive mesye yo devan kay Izo 5 segond, li vle di te gen yon gwo batay ki deklannche, ke anpil bandi tonbe pou nèg yo rive nan dimansyon sa, ou dimwens Izo vilaj pa nan vilaj ankò. Èske se sa sa vle di mon frè? E bon, e tou dabò n ap di ke Izo pa t nan vilaj depi plizyè plizyè mwa. E pa rapò avèk dwòn kamikaz ke enben ki te konn ap tonbe trè souvan PDG, e alò oubyen nou kapab di w mesye Erik Prince yo te konn lage trè souvan anndan vilaj, enben Izo pa t rete oubyen pa dòmi anndan vilaj ankò. Li ka tou senpleman fè yon pase, men li pa rete anndan vilaj ankò pa rapò avèk kantite dwòn kamikaz. E se menm ka de figi an pou kèk lòt gwo chèf tou. Pa egzanp, Manno oubyen dezyèm chèf, twazyèm chèf, nèg sa yo pa vrèman rete anndan vilaj. Dayè, youn nan nèg ki trè koni, ki rele komisè Dad, misye pa rete anndan vilaj ankò. Misye se sou wout Matisan la li konstwi yon kay li rete. Donk se pou moutre w ke nèg yo, depi plizyè mwa, lefè ke te gen dwòn kamikaz ki t ap plede tonbe anndan vilaj, donk yo te sanse ekate yo de Vilaj de Dye a. Se vre yo te toujou fè va e vyen piske se la baz yo, yo te toujou fè ale vini, men yo pa vrèman dòmi anndan vilaj, ni yo pa vrèman sikile tou anndan vilaj. Yo gen dwa parèt la, yo fè yon 30 minit oubyen yo fè yon inèdtan, pa egzanp Izo gen dwa parèt lakay li la, li si gon bagay l ap regle, li regle l epi rapid vit li pran machin li tou li kite anndan. Pa rapò avèk dwòn kamikaz ke enben nèg Erik Prince yo souvan ap lage. Pa bliye ke te gon machin pdg, m sonje ou ka raple w de enfòmasyon sa, te gen yon lè te gen yon machin Izo te ye ki t ap pase sou yon pon zòn Matisan 2 B ou yon bagay konsa, enben yo te lage yon dwòn kamikaz sou machin nan. Ou ka raple w yon bagay konsa. Enben depi lò, enben misye pa vrèman antre anndan vilaj ankò. Se, si l antre se ale fè va e vyen e l ale, li fè yon de twa minit l ale oubyen l fè yon inèdtan, l gen dwa l fè yon ti tan apre sa li retounen. Men li pa vrèman fokis anndan vilaj. Men, pa kont pdg te toujou gen yon pakèt lòt sòlda ki te toujou rete anndan vilaj. Donk jodi a la polisye yo antre anndan vilaj, sa pa vle di ke vilaj pa t gen bandi ladan l. Wi vilaj te toujou gen bandi ladan l, men gen anpil gwo chèf, gen anpil gwo tèt ki te sanse pa t vrèman dòmi oubyen pa t vrèman rete anndan vilaj ankò pa rapò avèk, jan m sot di l toutalè, kantite dwòn ke lapolis oubyen nèg Erik Prince yo te konn ap lage anndan vilaj. Men anndan vilaj te toujou gen bandi, donk lapolis rantre, li, lefè ke te gen dwòn ki te deja konn ap lage depi byen avan ki vin fè ke gen anpil pèt nan kan bandi yo, donk sa vin ede lapolis tou pandan l ap rantre a pou l jwenn yon ti fasilite pou l rantre. Donk sa vle di kantite pyèj pou mesye yo ta tann yo, kantite sòlda pou Izo ta genyen pou anpeche ke lapolis antre a, lefè ke vin gen dwòn kamikaz, donk sa vin anpeche ke mesye yo menm yo tann pyèj menm jan avèk 12 mas. Donk m garanti w si te gen dwòn kamikaz 12 mas pdg, nou gen dwa pa t pèdi tout polisye sa yo ke n te pèdi yo. Paske asireman dwòn kamikaz t ap lage e anpeche bandi yo pran kontwòl blende yo oubyen pran kontwòl kò polisye sa yo. Men, jounen jodi a li diferan, piske gen dwòn kamikaz k ap lage e polisye yo vin avèk satan ap kraze yon seri de kote pou yo pase antre. Donk sa vin fè ke bandi yo pa ka pwogrese pou ta anpeche lapolis rantre. Donk dè ke lapolis fin rantre avèk fasilite, donk kounye a bandi a li menm li vin pa ka reziste fas avèk fòs de frap lapolis, donk li oblije kouri. Donk se sa nou kapab di w ki fè ke lapolis li menm li rive rantre anndan vilaj avèk fasilite. Donk lefè ke te gentan gen dwòn kamikaz ki te gentan ap lage, ki te vin fè ke yon seri de nèg gentan dezète. Donk ti sa k rete yo la ki vrèman pa t vrèman gen fòs vrèman pou kanpe fas avèk fòs de frap lapolis, vin jwenn dwòn kamikaz ap lage detanzantan. Donk nèg yo vin pa ka kanpe goumen vre. Donk de twa nèg ki t ap fè ti rezistans, dwòn kamikaz manje yo. Yo lage dwòn kamikaz sou yo. Donk, lapolis vin gen teren an lib nan men l, kounye a la pou l rantre e fè sa l ke l genyen kòm misyon, ki se pran kontwòl vilaj nan moman n ap pale a la. Donk, kounye a li rete èske lapolis li menm l ap fè konsolidasyon oubyen èske l prale l a retounen ankò oubyen l ap kite bagay la nan men lame Dayiti. Donk, nou pa konnen, men lapolis te vrèman jwenn yon teren ki plizoumwen fasil fas avèk 12 mas, nou konnen sa k te pase anndan Vilaj de Dye 12 mas 2021. Donk, jounen jodi a, an 2026, lapolis jwenn teren an pi fasil ke jan l te ye 12 mas 2021. Antouka, n ap swiv operasyon sa a jiskaprezan mesye yo ki toujou anndan Vilaj de Dye, jan Ti John sot konfime l, te genyen divès bandi ki te toujou rete anndan vilaj. Plizyè nan nèg sa yo deja tonbe nan minit n ap pale la a, e lapolis, task force avèk fòs de represyon gang nan, ebyen mesye yo ki mete pye yo atè. Men pandan n ap pale la Ti John, pandan n ap bay enfòmasyon sa sitou anndan Vilaj de Dye, operasyon sa ki li menm ap vanse, men fòk nou di avèk entènot yo, depatman Latibonit toujou genyen pwojektè a sou li. Nan moman n ap pale la, genyen anpil anpil aktyalite sou depatman Latibonit, sitou sou lanmò polisye sa yo ki sot genyen la Ti John, ebyen lapolis nan tout pòs ke yo mete deyò, nan tout atik ke yo mete deyò, yo fè konnen se 3 polisye ki pèdi lavi yo nan depatman Latibonit, alòske se 4 polisye. Ebyen anpil moun ap poze kesyon poukisa pnh la deside kache chif sa ki se 4 e yo di 3 alòske se 4 li ye, kisa bagay la ye Ti John? Donk se gwo kesyon k ap poze. Wi, pdg, enben vandredi ki te pase a, donk nan mòn Wobè ki twouve li nan Senmak, yon lokalite ki rekile, kote ke ta pral genyen 2 polisye UTAG, yon polisye bim plis yon polisye swat, e akonpanye de yon sivil ki te enben viktim e malerezman nan yon atak bandi e baz Gran Grif yo, mesye Savyen yo te fè enben sou machin sa ki t ap pase nan mòn Wobè. Donk sa ki ta pral fè ke machin nan li menm li fè yon aksidan e li ta pral tonbe nan yon ravin e bandi yo ta pral desann pou egzekite enben e polisye yo ki te enben e viktim nan aksidan sa. Enben pami polisye sa yo enben te genyen e chèf operasyon ba Latibonit lan e ki se Emmanuel alyas Manno e ke nou tout konnen e misye tou se te responsab UTAG nan depatman oubyen nan ba Latibonit lan. Donk misye te tonbe e se yè aprè midi ke enben e nou kapab di w brigadye yo oubyen fòs otodefans lan nan ba Latibonit lan te mobilize enben pou t al rekipere kadav enben 5 vanyan gason sa yo e ki te tonbe nan premye tan nan aksidan e bandi yo ta pral fin egzekite yo. Donk se brigadye yo e ki te jwenn sipò kèk polisye nan ba Latibonit lan enben ki t al rekipere kadav enben 4 enben oubyen 5 sivil alò 5 sitwayen sa yo men ki gen 4 polisye ladan l e yo ta pral rapatriye yo atravè yon elikoptè nan Pòtoprens. Men fò n di w ke genyen lapolis la ki deside li menm bò kote pa l pou l pa kominike chif ofisyèl oubyen chif egzat enben e kantite polisye ki viktim. E nan premye tan te genyen e sou rezo sosyal yo yon bri k t ap kouri ke se te 3 polisye. E nan 3 polisye yo se te 2 UTAG epi yon bim. Men aprè rechèch yo, enben yo ta pral finalman twouve ke se 4 polisye e se te 2 UTAG, yon bim, yon swat. Donk e kounya la, Direksyon jeneral lapolis la malgre ke yo rapatriye tou le 4 kadav yo, alò kadav polisye yo byen si nan Pòtoprens, men yo pa janm, enben, e malgre yo mete yon dezyèm nòt deyò, yo pa janm mansyone ke te gen yon katriyèm polisye ki se polisye swat la. Donk nou kapab di ke lapolis sanse krache sou kadav polisye swat sa a ki te, enben, abò machin sa a ki te viktim nan atak bandi Savyen yo te fè, enben, sou machin nan ki te genyen responsab operasyon an ladan l. Donk, si lapolis kapab krache sou kadav, enben, e polisye swat sa a, donk, kisa lapolis oubyen wo grade yo nan lapolis la pa ka fè ankò, mezanmi? Kisa yo pa ka fè ankò? Donk, ou imajine w ke o depa nou te di ke se 3 polisye. Men aprè dekont yo, nou finalman rann kont ke se te 4 polisye plis yon sivil ki te nan machin nan. Men poukisa nou soti yon dezyèm nòt, nou pa mansyone ke te gen yon polisye swat ki te nan machin nan tou? Donk nou deside krache sou kadav polisye swat la. Poukisa yo deside kache, enben, polisye swat la? Pou di ke se sèlman 3 polisye ki te genyen nan machin nan. 2 UTAG, yon bim. Plis sivil la fè 4. Pandansetan te gen yon polisye swat ladan l tou. Poukisa yo deside kache enfòmasyon sa? E kesyon n ap poze tou, poukisa ke lapolis oubyen wo grade yo nan lapolis la te deside inyore kadav polisye sa yo ki mouri depi nan vandredi aprè midi, se jis nan dimanch aprè midi se mesye otodefans yo ki mobilize k al pran kadav polisye yo? Poukisa lapolis te deside oubyen wo grade yo nan lapolis la, enben te deside krache sou kadav polisye sa yo? Donk sa vle di, se tout bon ke wo grade yo nan lapolis la t ap kite chen, t ap kite kochon manje kadav polisye yo nan ravin nan, nan Mòn Wobè si, enben nèg otodefans yo pa t deside al pran yo. Hein? Se tout bon ke yo t ap kite kochon manje yo. Kòm bandi yo pa t ka al avèk kadav yo, yo te di yo p ap ka al avè yo pa rapò a jan mòn nan ye, yo te deside kite yo nan ravin nan. Donk sa vle di wo grade yo tou, yo te deside kite kadav yo. Donk nou imajine nou, si mesye otodefans yo pa t la, fanmi polisye sa yo t ap pèdi yo. Si mesye otodefans yo pa t motive pou te di ke yo p ap kite kadav, enben, polisye sa yo, enben, peri oubyen kite chen manje yo, kite kochon manje yo, donk yo t ap pèdi kote yo ye a la. Paske wo grade yo, enben, pa t motive oubyen pa t detèmine pou t al rekipere kadav mesye sa yo ki, enben, peri anba bal bandi Gran Grif yo nan Latibonit. Donk, poukisa? M ta renmen otorite lapolis yo, enben, reponn kesyon sa. Poukisa yo te deside krache sou kadav yo, se jis mesye otodefans yo ki t al dèyè l? E poukisa tou yo te deside, enben, pa di ke te gen yon polisye SWAT nan polisye ki te tonbe yo nan Mòn Wobè a? E jiskaprezan, sitiyasyon rete trè difisil tou nan Mòn Wobè. Poko gen okenn operasyon ki lanse depi aprè atak la. Donk sa vle di, jiskaprezan, lapolis ap rete gade mesye Savyen sa yo. Donk èske se tout bon ke mesye sa yo, yo tou pwisan? Èske se tout bon ke mesye sa yo, se yo menm k ap koupe rache nan ba Latibonit lan? Pa gen okenn moun k ap, okenn otorite k ap ka kanpe anfas yo pou di yo, enben, halte la. Menm jan ke yo kapab rantre nan fyèf Izola nan Vilaj, menm jan ke yo kapab rantre nan fyèf Kokorat 100 Ras nan Lestè. Donk, èske yo p ap rantre tou nan Savyen pou y al kraze baz gang Savyen sa a? Pou yo bay Luckson monnen pyès li? Nèg sa yo ki patisipe nan touye, enben, chèf operasyon an, chèf UTAG la nan ba Latibonit la, èske yo p ap jwenn monnen pyès yo yo menm? Donk nou espere ke wo grade yo nan lapolis la va reponn nou kesyon sa yo, piske enben 100 polisye sa yo pa ka koule pou granmesi, malgre ke lapolis la oubyen wo grade yo nan lapolis la ap fè divèsyon nan lanmò polisye yo. Premyèman, yo te chwazi krache sou kadav yo piske yo pa t fè okenn mannèv pou al rekipere yo. E dezyèmman, yo deside kache kantite chif oubyen kantite polisye ki viktim, yo sèlman di 3, pandansetan se 4 polisye ki viktim plis yon sivil. E katriyèm polisye a se yon swat. E kadav li rapatriye la nan Pòtoprens. Poukisa yo pat di sa? Poukisa yo deside jiskaprezan malgre yo soti yon dezyèm nòt, yo deside kache sa, yo pa pale de sa? Donk, antouka, e nèg sa yo, se yo menm k ap kontribiye nan kraze enstitisyon lapolis la, lòske, enben, yo pa deside e bay bagay la jan l ye a, di men sa k pase a. Bon, petèt yo ka soti twò lèd, e piske enfòmasyon an, o depa yo te di 3, yo pral estime ke yo pa t gen okenn enfòmasyon sou teren an vre. O depa yo te di 3, apre sa yo vin di 4, donk sa pral moutre ke yo pa t janm gen kontwòl anyen. Donk yo tou rete nan 3 yo fini. Men sa p ap retire anyen sou ou tou, si w di ke te gen yon katriyèm polisye ke nou t ap chèche, nou finalman jwenn. Nou te ka di l konsa. Wi, si te gen yon katriyèm polisye nou t ap chèche, nou te finalman jwenn. Donk, apati de kounye a, apati de nòt sa, fè 4 polisye ki nou jwenn ki viktim. Nou te ka di sa. Li pa t ap retire anyen sou nou. Donk, antouka PDG, donk se ansanm eleman enfòmasyon nou te pote. Nou te kontan la avèk zanmi entènot yo. N ap kontinye nan kapsil la. Lapolis Nasyonal Dayiti fè konnen ke la yo rekipere kadav plizyè polisye ki mouri nan Mòn Wobè nan Latibonit yo, epi kò anplwaye sivil, alò m ka di brigadye oubyen si m di l konsa, ki li menm te akonpaye polisye yo, ki pèdi lavi l nan menm okazyon an. Pa bliye se plizyè polisye diferan inite de konba yo, ebyen ki pèdi lavi yo vandredi te 29 me an nan zòn Mòn Wobè anba men bandi kriminèl teworis ebyen mesye Gran Grif yo, gang Gran Grif kokorat 100 ras yo. Kote ke kadav nèg yo te deja an dekonpozisyon, ebyen lapolis fè konnen, byen di, atravè yon kominike DICOP mete deyò, yo fè konnen ke yo rekipere kadav polisye yo avèk sivil lan. Bon, kòm mwen menm m toujou renmen di sa, menm lè lapolis mete yon nòt deyò, gen de fwa l konn tèlman nèvan m ap di lapolis se manti. Men m vle kòmsi nan dosye rekiperasyon kadav polisye sa yo, e atravè kominike lapolis DICOP mete deyò a, m vle ke Désir li menm, paske pa bliye m toujou di nou sa, mwen menm si gen yon jounalis ke m kapab fè kredi lè l ap bay enfòmasyon konsènan Latibonit, li rele Désir. Pa paske l sou ekran avè m non, Pa paske l se kolaboratè m non, men Dezi prale nan sous enfòmasyon an pou l konn egzakteman kisa done yo ye. Wè jiskaprezan m toujou di sa, pa gen okenn operasyon k ap mennen ki fè ke polisye sa yo mouri. Men m toujou di ke wo kòmandan lapolis lan, enben mennen envestigasyon l, mennen ankèt li pou kesyone DDA Latibonit lan, pou kesyone responsab kòman komisè awondisman men pou kapab konnen vrèman nan ki okazyon nèg sa yo pèdi lavi yo. Sa m toujou di l. Men m pa vin di men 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 kisa l ye. Men onètman lapolis konn atravè dikòp sa yo di an e pa sa l ye. E de menm tou nan koze ekipeye kadav polisye yo se byen, m byen di se byen paske si yo ekipe kadav polisye yo mwen menm mwen vrèman aplodi sa. Men kounya la, eske nan kominike Dikòp lan, gen verite ladan l? M pa konnen. Men sèl sa k verite, se ke kò polisye yo nan men otorite polisye yo. Se sa k verite a. Men tout sa kapab di, k ap di aprè yo, m panse gen ti kesyon sou yo. Menm jan m ta di tou, nan centre-ville, depi w tande Wilsou Dieveillard poko bay yon enfòmasyon isi a sou Men Sak Nouvèl, pou mwen menm, m poko verifye l non. M poko di l vrè non. W ap wè gen bagay lè m tande yo, m rele Woody Veillard, m di Woody Veillard, èske kisa bagay lan ye? Kisa done yo ye? e ou di Diblès, men 1, 2, 3, 1, 2, 3, men kisa enfòmasyon an ye. Se menm jan, n aprann ke jounen lendi an la, men gen gwo lese frape la zòn Pòtay Leyogàn, kote ke lapolis ap boukante kou bal avèk bandi ame yo, gen dwòn ki tonbe, èske gen bandi ki tonbe, èske gen de manm nan popilasyon sivil la ki tonbe, nou pa konnen. Menm jan m t ap di tou, e ayè dimanch lan, Pòtay te trè mouvmante, paske n aprann gen 2 endividi ki tonbe, kiyès yo ye, nou pa konnen. Roody va vin avèk lè detay. De menm tou, ayè dimanch lan tou, e oubyen vandredi a si m pa twonpe m, bandi baz Gran Kokorat 100 Ras, nèg yo vide bal sou kamyonèt ki t ap pase, zòn Lakwa Peris, plizyè moun mouri. Sa vle di sa se dè enfòmasyon ke nou menm nou genyen, e lè n ap fè emisyon nou yo, fò nou analize yo pou nou gade avèk zanmi entènot nou yo, men kote enfòmasyon an ye. Kòman nèg ye Désir, Claude Antoine, Wilson Dieu e Jean Wilner Sévère. Dabò kòman nèg ye Désir? Felisitasyon nou bèl e byen anfòm, avèk plezi pou nou rejwenn zanmi entènot nou yo nan koumansman semèn nan pou vin enfòme yo sou sa k ap domine aktyalite a anndan peyi a, espesyalman depatman Latibonit ou te koumanse avèk nòt sa a, Peterson. Nan depatman Latibonit, kominike sou kominike de polis nasyonal la atravè DICOP ap sòti, men ki moutre jiskaprezan yo pa sène sitiyasyon an. Yo pa sène sitiyasyon an paske Bakòp sa a, ki genyen omwen 4 polisye de diferan inite ki mouri ladan yo e genyen youn ladan yo ki ap chèche yo pa jwenn, li te genyen 8 polisye nan bakòp la. Ki kote rès polisye yo fè? Reyèlman, kò polisye yo rekipere, men Blaise Peterson se dilijans bò kote manm nan mitan popilasyon an, Koralisyon Otodefans ki rekipere kadav yo. Kòm DICOP konnen Popilasyon nan nivo depatman Latibonit la ap demanti yo lè yo bay enfòmasyon sa a. Si w ap gade nan avan, prèske nan dènye paragraf la, yo mete koralisyon popilasyon an. Wi! Wè, egzakteman! Egzakteman! Wè mo sa a? Mo sa a, pou moun k ap konprann byen, k ap li nan ti lèt fen, se premye fwa, pou mwen menm, si m pa twonpe m, dezwa ede m, lapolis mansyone koalisyon pou popilasyon an. E tande byen, mo a tou eksplike l. Mwen tou eksplike l koalisyon popilasyon an vle di yon sèl kote bon banm ou dezi. Mwen kite w avanse frè m. Depi w di koalisyon nan latibonit, ou wè ou wè otodefans. Ou wè mo koalisyon an, li pou yon sèl gwoup nan latibonit, li pou nèg otodefans yo. Pa gen koalisyon popilasyon an. Lapolis ap bay manti. Ann avanse. Trè byen. Si m ap ban m gade nòt lapolis la byen pou m ka ilistre oubyen eksplike sa m vle di a. Pnh rekipere kò 3 polisye ak sivil ki te tonbe Latibonit yo. Latibonit, lendi premye jen 2026, Polis Nasyonal Ayiti, pnh, ap enfòme piblik la ak laprès inite espesyalize li yo ki deplwaye nan Latibonit rekipere kò 3 polisye ak sivil ki te pèdi lavi yo vandredi 29 me 2026 la, nan Kafou Wobè. Moun sa yo te jwenn lanmò yo pandan yon gwo operasyon lapolis t ap mennen pou dechouke gang teworis yo k ap simen latwoublay nan depatman Latibonit. Manti, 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 pa t gen operasyon. Pa t gen operasyon. Pa konnen si pral gen operasyon k ap mennen nan Kafou Wobè. Apa m te wè Youri t ap rablabla la sou mega nan boustè. M wè Youri t ap rablabla, rablabla wi la. Menm Youri konn se manti, pa gen operasyon ki ap mennen nan zòn Kafou Wobè. Nan rejyon Baz Latibonit la pa gen operasyon ki ap mennen. Ok, ann ale. Admettons ke ta gen operasyon ki ap mennen. Kouman fè se on ti bakòp non blende ke nèg yo voye nan yon tèt mòn, nan yon ravin pou al demantle bandi? Kote tak 100? Kote Erik Prince avèk drone kamikaz yo? Kote yo? Kisa k fè yo pat la? Kote blende yo? Kisa k fè yo pat la? Si se te yon operasyon, paske operasyon pa ki planifye. Si se te yon operasyon. Non men, tande, Blaise Peterson, pa gen operasyon ki ap mennen. Pou ta gen operasyon fòk tout dispozitif yo te mete an plas. Pou fè w ka pran diferan inite, polisye nan diferan inite. Paske polisye k mouri la yo Blaise, yo pa de yon sèl inite. Yo pa de yon sèl inite espesyalize nan lapolis lan. Se plizyè inite espesyalize konfondi ki nan yon sèl machin ki al pèdi lavi yo. Fòk mesye yo klè nan sa ke y ap di a, nan enfòmasyon ke y ap bay la a. E kesyon n ap poze tou, depi kilè lapolis al mennen, al fè entèvansyon oubyen operasyon nan pikòp? Si se pa nan blende yo toujou ale? Jodi a nou bezwen klè. Kesyon kò polisye yo ki rekipere, se 2 vayan gason ki gen zam nan men yo ki pa polisye, ki pa militè, ki nan koralisyon otodefans lan, ki pran dispozitif, ki di ke yo pap kite sa a pase, lè yo enfòme Blaise Peterson ke gang yo fin pran tout sa k te sou polisye yo, yo pa ale avèk kadav yo, yo kite kadav yo nan ravin nan. Yo pa bezwen kadav yo, tout sa yo fè kadav yo. Se zam yo bezwen, bezwen kadav yo. Nèg yo aranje yo avèk de pèsonaj trè koni nan nivo depatman Latibonit, yo chèche mwayen ke y ap bezwen. Si gen ak Youri. Ou pa de pèsonaj, ou pa de pèsonaj trè koni nan depatman. Mande sa se tankou Youri. Laflèz. Men kounye a, gen moun Latibonit ki di se Youri ki koz polisye yo ap mouri la. Paske se li menm ki nan batay avèk yon pretandi chèf gang, li di l ap dechouke l, epi depi lò a bagay la gate a. Menm ke misye t ap bay kout men, poukisa l pa t rete sou silans lè w konnen gen anguille sous roche? Poukisa w pa kite ke se leta a nèg yo wè ki ap atake l? Nèg ap vin chèche vedèt jodi an, ap rann sitiyasyon vin konplike epi ou menm w ap pale, w ap pale de li. W ap gate san moun yo wi Blaise. Oh mwen menm frè pèp sa m konnen oh sa m konnen frè. Bon youri ap fè eloj avan yè lapolis rive kay Bendji Tilus youri ap fè eloj oh lapolis ka fè fè pil makak fè tenten yo wè DDA li menm tal fè tenten la nan latibonit fè foto al di wa di yon nèg kòmsi m pa konnen epi ou wè youri tap pede pale anpil rablabla nan figi moun Polisye yo mouri la, m wè maten an youri ap pede rablabla nan figi moun nan Bruxelles nan mega, ou konprann e gen de aspè teknik, gen de aspè radòt, radòt tenten nan figi moun. Alòske yon nèg fè 2 zan senatè, nèg la fin gangle yon depatman epi lap radote nan figi moun la ou di mwen menm kap nève moun. Kès pa konnen youri si youri, youri se menm ale nèg sa yo ki anba latibonit li ye. Kès pa konn sa? La sécurité publique c'est l'affaire de l'État. Se leta k bay sekirite. Bon youri te nan leta youri pat ka bagay youri olye youri te ede yo youri se bay li tap bay li tap gangle nèg yo kounya yo panse moun an moun ap kwè youri nan radòt li an an nan radòt li lap mache fè nan plizyè men pede radote nan pase gaz ou panse wap kwè nan youri. Mwen menm sa pa janm fache frèm. Non, se pa paske m kwè, se paske sa pa p eseye non fò gade avèk ou la, m ap pale menm pawòl avè w. Sekirite piblik se lafè de leta. Se leta ki konnen kisa ke li dwe fè pou pèmèt gen sekirite. Lè pa gen sekirite se leta a ki koz. Kouman on tyès pèsonn ki pa anyen, ki tou senpleman on ansyen kad nan lame, on ansyen kad nan lapolis e on ansyen senatè de la repiblik pou l di w ke se li menm ki ap mennen operasyon pou kraze gang epi mwen menm pou m fè, pou m kwè, pou m fè fwa nan sa, nan sa ke l ap di a. L ap difisil pou m fè fwa. Ebyen oke kounye a, m ka eseye. Pandan se tan se li ki kreye gang nan. Li pa menm ki kreye gang nan ankò. Trè byen, kounye a m ka gade pozisyon kontrè a. Si lè frè m nan tonbe, gen viktwa ki bay, ou bat bravo, ke se plan w nan ki ap egzekite, ebyen e plan sa k pèmèt ke polisye yo mouri a tou. Plan l toujou. Sa nan plan sa e kontre plan wi. Èske si Youri gen plan, Youri gen kontre plan tou, Youri ka bay lapolis plan, epi Youri bay bandi yo kontre plan. Ou pa konn e konsa wi. E mafya. Li ka bay bandi yo kontre plan, di bandi men kilè y ap vin atake nou, jete nou. Men sa pou nou fè, men kote pou nou bagay. E wi konsa.